Atè plat! M ap mande yo pou yo rejwenn podyòm nan pou nou silvouplè. Yes. Yes, yes. Ofoda! Ofoda! Kot moun atè plat yo? Oh, men li, men yo, men yo. Men yo, men yo, atè plat, atè plat. Vekèlè, vekèlè! Kèt, kèt, kèt. Letènèl, Letènèl papa, ou fè jwe. Letènèl, m konn se ou ti manman Jezi. M konnen w gen fòs non. Ou fè fòs ou gen fòs? Ah, w a fè transfè a pou mwen. M Bluetooth la ou. Pa gen pwoblèm. Ah, sa m wè la. Ou wè bagay yo. Nèg la, nèg la, nèg la kwaze atè, m leve, m wonfle, m frape l atè 17 fwa edmi. Eh, mwen, mwen vèkèlè, nan gè, nan gè nèt. Ah, m pa ka lach. M pa ka lach. Tan m ta lach, m ta pito noye. Men m p ap lach. M ta pito ba plume. Men m pa nan lach. Moun anm yo, nou wè m ka lach? Nou wè vèkèlè ka lach? M pa ka lach. On ti bout tonton kout byen grandi tankou m m ka lach? Pa gen bagay konsa. M pa ka lach. Mwen menm lach? Pa gen lach. Radòt. Pa gen lach. Kite la. Pa gen moun! Kiyès sa? Anba Dyèl! Oh, anba Dyèl! Rantre non pitit gason m! Ayayay! Ay, anba Dyèl! Anba Dyèl! Ay! Anba Dyèl! Ah! Mezanmi anba Dyèl! Se ou? Se mwen anba Dyèl, wè m vin grandi. Gade m sezi. Eh, se sa wi. Aba, aba vin wè. Men se m pa ka pa wè m nan grandi vit. Ah, si se sa grandi vit la. Ou p ap konnen se aletranje soti nan peyi lwen. Ban m ti kal. Eh, eh, ki pase parab la. Twa kout monchè. Ban m ti kal m ka grandi tou. Woto ye a bon, sou fi ou a pran madanm nan manm. Nèg ou di yon bon bagay vre wi. Ale, je se mi anba dyòl. Kèk anba dyòl fwe. Mezanmi! Langyèt! Anba dyòl, ou fèk ateri? Monchè, ou konnen m pa t isit. Ki kote ye la? M apèn desann la, m de Jeremi. Ou de Jeremi, pa t isit? Non monchè, isit menm. Ata, jan peyi sa te ye la mwen menm m ta ret ladan l. Ok, ok, w al nan peyi lòt bò Jeremi. Monchè, M te vwayaje, m apèn ateri la, ou pa wè valiz mwen. E sa m wè malèt ou tèt anba. Bagay, bagay nòmal. Epi. Depi w wè malèt tèt anba konsa, yo pa gen anyen ladan yo. Bagay ki gen bagay sa w konnen? Talè se avyon w pran, avyon k ap fè boun boun atè a. Monchè, bagay sa tèlman difisil pou m di w. Pa laken. Bagay sa, bagay sa, bagay sa, mwen pa ka di l non. Sa k pase? Monchè, bon, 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 m te vwayaje. Bon, m te vwayaje. Pa gen pwoblèm anba dyòl. Men ou konnen, ou konnen sa fè lontan nou pa wè. Monchè, Vèkèlè, tèlman sonje w. Pa gen pwoblèm. Mezanmi, konpè, ou konnen nou pa wè lontan, nou pa wè lontan. Pase m gon bagay pou m eksplike w. Fò m eksplike w li. Monchè konpè, se pandan mwen nan jaden ki nan tou dèyè anba. M konnen, m konnen. Ou konn jaden sa? Bon, m ale do ladan l, monchè. Ok, ok. Egzakteman. Pi la m boukannen. Pa gen pwoblèm. Kounye a la vwazin. Epi, m ap soti nan jaden an, epi gon yon ti seri lapli k ap tonbe. Vide, kòman yo di pawòl la? M konprann. Wi, l ap vini, l ap tonbe. Egzakteman, yon ti lapli k ap vini ak dlo. Egzakteman. Epi kounye a la anba djòl, epi m di, a, ou konn kò granmoun nan pa bon, m di fò m jwenn yon ti kote pou mwen pare lapli a. M konprann. Epi, m fon apiye. Epi m wè vwazin nan, m di, vwa, e gon ti lapli k ap panikem la wi, silvouplè, ou ka ban m on ti kote m pare. Se bon moun yo ye. Yo di w antre. I di m antre. M ba di, oh, lè m rive, pitit gason m. Ayayay. Bon, bezwen di m pa tò. M ba di, oh, nou konnen m frèt, m ap pran ti pòz tranble, m tranble, m wè si vwazin nan a di m on lòt bagay. M konnen, m konnen w se jèn jan. Epi, pandan m fin retire rad sou mwen, m retire on premye, wouch, m voye jete, Kwadèboukè. M retire on dezyèm, wouch, m voye jete, Pòtay Leyogàn. Epi, gason m, se moman m tande ti ko, ti ko nan pòt la. Bon, ou fout mele nèt. Nan kouri! Sa k pase apre? Vwazen an k ap antre. Bon, Vèkèlè, ou mouri plimen. Oh, mwen menm Vèkèlè mouri plimen, gason m. Vèkèlè, ou kite mare men jenou anndan? Se mwen yo di w ki rele Vèkèlè a, wi. Vèkèlè, ou mouri. Ban m eksplike w, gason. Kounye a la, lè misye voye je, li wè m anndan, epi li di, Vèkèlè, m pral touye w. Ayayay! Kou m konn ou fò. Mezanmi, m trase 18 kata edmi. Wach, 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 kata, kata, kata. Pa dekraze, m konnen w bon. Ou wè si se mwen ki te la tou? M t ap. Pa fè sa, w ap fè yo. Kite mouvman anndan, pa mete deyò. Ok, pa gen pwoblèm. Egzakteman, gason. Epi, lè gade vwazen fè m on kout pwen, on kout pwen bannann chòk, non, is, kòman yo di? On fay. Egzakteman, epi, m gouye. Fay, m pa pase. Epi, te gon kiyè plastik atè a, vwazen an ki la pati. Pam! Nan tèt. M kase tèt ay. San epi tonbe. Vwazen an kòmanse rele anmwe. Epi li rekanpe ankò, m di sa se on wobo. Epi lè m gade m jwenn on asyèt. Ou konn wè ti asyèt katon yo. M rale m fèmen nan tèt li. Kò m kraze l nan tèt li. Ah, misye, misye tonbe, m tchwe l. M tchwe l. M pa lach. Pou m moutre w se m pa lach. M pa lach. M pa lach. E alò, sa vwazen an fè? Enben, m touye l, bon m pa lach. Atche! Ou wè si se mwen te vwazen sa? Sa w t ap fè? Mwen anba dyòl. Mwen anba dyòl mwen, wi. Sa w t ap fè? Mwen ti vwazen sa, ou konn sa m t ap fè w? Pa lage m. Di m non. Ranje kò m. M t ap ranje kò m. Kote w souple? Pa gen pwoblèm, mèsi anpil. Ok, ok, sanble nou pa satisfè. Fè m tande men yo, fè m tande men yo. Ok, dakò, dakò. Yon ti sèvis ke m anvi mande tout moun yo, se ke chanèl nou an, nou bezwen l grandi. E non chanèl la se Vèkèlè. Vèkèlè, moun ki gen YouTube yo, e nou sou TikTok tou, se toujou menm non an, Vèkèlè. Facebook. Enben ok, mèsi. Nou poko fini. Vèkèlè, vèkèlè. Mezanmi, sa m sot wè nan kwizin nan dèyè a, sa m wè Ofoda ap prepare pou nou. Èske m te lave vant nou? Èske m te lave vant nou? Ah, mezanmi, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Ann aplodi Djougan.